Salut, salut tout moun k ap gade videyo sa. Mwen vini avèk anpil, anpil aktyalite pou nou, kote ke m pral pale un peu de Claude Joseph pandan ke li te nan inogirasyon oubyen vant siyati liv li a ki pale de le président Jovenel Moïse ki te li menm asasine le 7 jiyè 2021, kote ke li pale de liv la, liv la gen kòm tit Le rêve gâché oubyen yon rèv ki pa reyalize, jan ke nou te ka ba l tit la. Sa vle di ke, alò, m pa gen liv la, ni m poko achte l pou m ka konnen de kisa li vrèman pale, de anpil sekrè, men sa ke misye te di, misye te di konsa, kote ke kèk jounalis te poze l kesyon, kisa li te panse de sanksyon ke prezidan dominiken an te pran ansanm avèk misye, kote l te di ke li p ap ka antre nan Repiblik Dominikèn ansanm avèk 12 lòt bandi. Misye te di li menm, bon, li te reponn pou tèt li, li te di, bon, alò li menm, li resevwa l ak yon onè. Poutèt kisa? Poutèt kisa li menm, li toujou denonse anpil iltranasyonalis kòmsi dominiken ki toujou panse ke yo ka pran Ayiti kòm ti lakou lakay yo. Se sa ke li menm li di, li di konsa ke li menm, toutotan ke l ap defann Ayiti, e depi lè l te premye minis, li te toujou kanpe nan menm kad sa ke li kanpe an, e anpil moun konn sa tou, li di sa. E misye se moun li di ki li bay gran gran entèvyou kote l debat de tèm sa, m kwè nan lòt emisyon. E misye te fè yon ti pase tou sou tèm nan, li pa t twò rete, men sa ke nou konnen misye te reponn ankò. Li te di li menm y ap toujou kont li, men li menm y ap toujou kont li paske m te ka di w baraj ke Jovenel ta pral fè nan rivyè Masak lan, kote ke te gen anpil pale anpil ki te fèt antre 2 peyi yo, te gen gran tansyon ke non, Ayiti p ap ka pran dlo nan rivyè Masak, tandiske peyi Sendomeng gentan gen plizyè priz sou li k ap jere diri, k ap jere agrikilti yo. Men, kote ke anpil moun t ap manifeste kont sa lè ke Jovenel Moïse te chwazi pran yon priz nan rivyè a. Anpil, anpil, anpil Dominiken te panse alò ke yo t ap rete san dlo. Men sa ke n ap fè konnen an rezon etanke moun ki edike, moun ki t al lekòl, si yon il, nou nan mitan yon lanmè, lanmè a chaje dlo sale, paske se nan yon il nou ye, nou anviwon yon, se yon lanmè ki antoure nou. Anndan il lan chaje plaj, chaje rivyè, chaje dlo dous, chaje dlo sale. Ann met tèt nou ansanm pou nou devlope peyi a, pou nou tout devlope tou lè 2 peyi yo. Ou konprann? Politisyen yo, depite yo, senatè yo, kreye de plan ki ka pèmèt ke nou chak ap jere bon bagay pozitif nan chak bò pa nou. E pa rete toutan youn kont lòt, youn kont lòt. Lè konsa, lòt peyi yo, lòt gran ansyen kolon yo, ki gen menm sistèm kolonizasyon yo, yo kontan, yo ri sa. Paske yon sèl il li ye. Ok, sè klè, jounen jodi a se 2 peyi ki nan il lan. Men si toutan youn kont lòt, youn kont lòt, toujou gen pale anpil. Lè konsa, lòt gran gran peyi ap ri nou. Paske si nou met tèt nou ansanm, nou ka fè anpil bagay, anpil gran peyi pa ka fè. Paske nou gen van lakay nou, nou gen solèy, nou gen lapli, nou gen bon tan, nou gen move tan. E sa k fè si ke nou chèche de syantifik, de granmoun, voye etidyan nou al etidye lòt bò, vin devlope peyi nou, gen de min ke lòt peyi te ka vin eksplwate lakay nou, nou menm ankò k t ap eksplwate l. Mèsi dèske w te chwazi gade videyo sa.